Hello, hello tout le monde! Jodi a nou kontan retwouve w yon lòt fwa ankò pou yon nouvèl videyo. Ou menm ki deja abone, nou di w yon gran, gran mèsi. E ou menm ki poko abone avèk chèn YouTube Tulu Tutu a, ale fè sa. Jodi a, nou pote pou ou yon astis pou vizaj. E jodi a, videyo sa, sou videyo sa, se yon kolab nou fè avèk LS Family, LS Family. Jan nou tande l ekri an, se yon jèn dam ki gen yon chèn YouTube ki ap fè yon bon travay kote ke sou chèn li an tou, li pale de cheve natirèl, li pale de anpil lòt sijè ki ka enterese nou e li toujou pote anpil bèl astis ki kapab enterese nou e ki trè enteresan. Jodi a, nan ti astis sa a, se de avwàn nou pral pale, se yon astis ki bon pou vizaj. Tout moun konnen kisa ki avwàn, tout moun konnen ke avwàn bon pou fè labouyi, lè w fè labouyi avè l, se yon trè bon labouyi. Donk avwàn, li pa sèlman bon pou fè labouyi, ou ka itilize l pou fè anpil lòt astis, swa pou po, pou cheve, pou vizaj, etc. Nou menm nan videyo sa a, n ap fè yon astis avèk avwàn pou vizaj. E rès videyo a, ou pral gade l sou LS Family, kote ke li menm li pral reyalize yon bonbon avèk avwàn. Konnen w ap trè apresye sa. Pou nou fè videyo a, n ap bezwen avwàn, n ap bezwen avwàn avèk myèl. Ok, avèk myèl. Donk, kite nou di w ke avwàn li menm li bon pou tout tip de po, ke w te gen yon po ki sèch, ke po w nòmal, po gra, po abime, avwàn li trè bon pou tout tip de po. Avwàn li menm li idrate po an, li genyen ladan li lipid, li genyen ladan li tou pwoteyin, epi li genyen pwopriyete imiktan, emolyan. Donk sa vin fè avwàn nan bon anpil, anpil pou po ki dezidrate. Nou konnen vizaj nou toujou bezwen idrate, donk avwàn se yon trè bon remèd pou idrate po. Avwàn bon pou egzema, psoriasis, li kalme demanjezon e avwàn bon tou pou moun ki pran kout solèy, ki kote ke reyon iltravyolè yo on jan fè po a vini on jan swa bronze, avwàn li trè trè bon pou sa. Donk nou pral pase nan astis nou. N ap sèlman bezwen 2 kwiyè a soup davwàn. La mwen menm m pa gen yon kwiyè a soup, m gen yon gwo kwiyè, m ap jis pran yon gwo kwiyè. Jan n ap gade l la la. Ok. Epi n ap bezwen yon kwiyè a soup de myèl, 2 kwiyè a soup de myèl. Mwen pa gen yon gwo kwiyè, mwen pa gen ti kwiyè a soup lan, mwen jis itilize yon gwo kwiyè. Epi pou moun ki genyen po ki trè abime, ou kapab ajoute ladan l on kwiyè a soup de sitwon. On kwiyè a soup vinèg de sidre. Vinèg de sidre, se yon vinèg ki fèt avèk pòm. Donk, resèt sa se pou moun ki genyen po yo ki trè trè abime. Sa n ap fè la a, se yon resèt ki adousi po an. Avwàn tou li trè adousi po an. Epi vin jwenn avèk myèl lan ki gen pwopriyete ki adousi po an. Se yon resèt pou adousi po an. Wi, jan n ap gade la. Ok. Ou kapab tou pran 2 kiyè avwàn, ou mete l tranpe nan yon ti dlo tou piti, jis pou l kapab bay yon pat. Ou kite l fè yon bon ti tranpe. Epi apre sa, pat sa, ou pran l, ou pase l nan vizaj ou. Si ou p ap soti, ou ka kite l fè 2 zèdtan e plis. Si w ap soti, ou ka kite l fè 30 a 45 minit avan ou rense vizaj ou. Mask sa, ou aplike l sou vizaj pwòp. Kòm mwen deja gen yon vizaj pwòp, mwen pral aplike l sou vizaj mwen an mouvman sikilè. Ok, jan n ap gade la, mwen gentan aplike mask avwàn mwen sou vizaj mwen. Epi, mwen pral kite l fè 15 bòn minit. Epi apre, m ap pral rense l. Epi, m ap tounen pou m vin montre nou rezilta a. Vwala, apre 15 minit, nou retounen. Mwen sot lave vizaj mwen. Jan n ap gade la. Ok. Donk, mask avwàn nan, li trè bon pou vizaj. Sonje ke m di nou, nou kapab pran yon 2 kiyè avwàn, mete yon ti dlo ladan l, nou kite l fè yon ti tranpe. Lè l fin byen tranpe, nou jis itilize l, l ap tounen yon krèm. Nou pase li nan vizaj nou. Vwala, se la nou mete yon bout nan ti videyo a. Pa bliye, ou pral gade rès bout lan sou LS Family. N ap ekri l pou ou, pou nou montre w kòman LS Family an ekri, pou kapab al gade rès bout videyo an sou LS Family. Pa bliye tout moun ki ap gade videyo sa a, nou envite w abone avèk chèn YouTube Tulu Tutu an. Epi ale abone avèk chèn YouTube LS Family an. Ou p ap regrèt paske w ap jwenn anpil, anpil, anpil astis pou vizaj, pou cheve natirèl, pou sante, etc. Nou te kontan avèk ou. Ale mes amours. Bye bye.